gade, gade, gade mezanmi. Sa se yon, bon m pa konn ki mo m te ka bay sa ankò. Ou konprann? Kisa m te ka di ankò la a, kounye a la? Gade, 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 gade tout moun ki anba pye bwa pou nou wè. Nou wè, nou wè tout pèp Paviyon an kote k ap tann, gade, k ap tann wout la. Kòman nou ye? Sa pral depann nan lè wap koute videyo an, donk non pam se Vimo Deroche. Nou vini pou n pèmèt nou vini pou n pèmèt ou genyen kèlke enfòmasyon sou reyalizasyon wout Paviyon. Pa bliye ou sou radyo Je Kale Ti Online. Rete branche, nan yon ti tan, n ap tounen. Mèsi. Ok, popilasyon pèp Paviyon an, nou gade byen kounye a la, gade, nou gade traktè a, n ap gade l la kounye a la, nou nan kafou nan Paviyon. N ap gade legliz la, legliz la, n ap gade l la, kounye a m kwè nou nan kafou nan Paviyon, kèlkeswa moun li ye a la, kounye a la, k ap gade nou la, sa e pastè Jean Tadje ki ansanm avè nou la, ki se yon pwomotè wout la, pou Paviyon, pitit Paviyon. Moun ki pa konnen, ki pa konnen l la. Retounen pou rès enfo yo. Ok, nou pral pèmèt ou genyen kèlke enfòmasyon sou travay sa k ap fèt nan depatman Grandans, espesyalman komin Pestèl, katriyèm seksyon Tozya e lokalite Paviyon. Ok, pou n kontinye, n ap remèsye òganizasyon OJPPCP ki pèmèt nou e k ap prezante w bèl imaj sa yo ou pral gade a. Donk, ankò yon fwa, n ap remèsye e France L'Homme Seide e kolaboratè nou ki pèmèt bèl travay sa a reyalize. N ap remèsye teknisyen nou, kameramann, videyografi Franço Seide, medam e mesye. Donk, wout sa a, donk, depi byen lontan, donk, tout moun an jeneral t ap poze tèt yo yon sèl kesyon, kòman yo pral fè pou yo gen yon antre e sòti de Tozya, pase Ti Plèn, rive nan Fouko pou vin bout Paviyon. Medam e mesye, sa pa yon rèv, sa rive reyalite tout bon. Donk, se tout yon kè kontan, yon kè ranpli de jwa, medam e mesye, wout la ateri nan lokalite Paviyon. Donk, se te rèv tout moun nan zòn nan. Donk, travay sa, li posib gras a òganizasyon OJPPCP nan tèt kole avèk Kazèk Laplanch. Donk, pa bliye, fòk nou remèsye èks depite Ronald Etienne avèk tout lokalite, tout moun nan lokalite a ki te bay patisipasyon pa yo, donk ki pèmèt bèl travay sa a li reyalize. Medam e mesye, fò m di nou, depi byen lontan, donk nou t ap panse, nou t ap reflechi, donk jounen jodi an, reyalizasyon wout la li fèt, donk fò m di nou byen, nou kontan de sa, donk nou felisite tout ekip la, nou felisite tout peyizan, donk sòti Tozya an kolaborasyon avèk moun Ti Plèn, moun nan Fouko pou rive Paviyon espesyalman, wout la ap kontinye e pase pa Mòn Tè Wouj, kontinye nan Kannòt, pase pa nan Enme jis pou rive Pèla, medam e mesye, m panse ke se yon bèl travay e sa fè lontan, donk nou t ap priye pou sa, travay la arive fèt. Donk m panse jodi an, e tout moun k ap, sitou kiltivatè yo, donk jounen jodi an, yo pral gon posibilite e sa y ap pwodui nan lokalite a, donk yo pral mete yo an valè, paske dans un premier temps, yo te gen anpil difikilte pou sa y ap pwodui yo arive e ekspòte avèk kèlke peyi. Donk, si n ta pran. komin, si n ta pran depatman Sid, Pòtoprens, tou sa, e san n pa di Jeremi, paske tout sa k ap fèt nan komin Pistèl, ke dèfwa y al vann yo e Okay, Bomon, tou sa, Dichiti, e Derivo, Tozya, sa se ansanm de mache de ki nan e komin Pistèl la. Se yon pakèt mache nou chwazi site pou ou, jis ki sitiye nan e komin Pistèl la. Ankò yon fwa, donk medam, mesye, donk sa e reyalizasyon wout la, m panse ke se twazyèm e konstriksyon modèn ki fèt nan lokalite a. Premye konstriksyon an, se te lekòl nasyonal la, donk nou genyen. E dezyèm konstriksyon ki fèt nan seksyon kominal la, se moulen mayi a ki estab pou le moman, k ap bay bèl sèvis. Men paviyon la m ap fè nou wè. Sa se moulen mayi a k ap mache la. Lè ou mèt kite, ou mèt kite. A e moulen mayi a k ap mache la. Depi maten nou la n ap moulen mayi. Ok, n ap moulen mayi depi maten. E la se fèmen nou pral fèmen. E fè nou wè l. Ok. N ap gade mayi a k ap moulen la avèk farin tou. Sa nou bezwen fè nou wè. E sa n gen pou nou fè la, se atè kay la nou genyen pou n tire. Wè tankou ti mayi ki tonbe atè a la, menm si atè a pa tire, nou ramase, nou ramase, nou bay kochon. Nan zòn nan, ki pèmèt moun yo te konn sòti de Paviyon pou ale jis Tozya, oubyen Derevo, oubyen jis nan lokalite, jis dèyè mòn dèfwa lè yo bezwen moulen mayi pou y ale. Donk yo fè yon pakèt pakou, men jounen jodi an, donk akoz de òganizasyon OJPPCP, donk travay sa yo rive fèt trè fasilman. Donk moun Paviyon, donk e moman n ap pale a, yo gon moulen lakay yo ki pèmèt yo moulen mayi. Non sèlman yo gon lòt konstriksyon modèn, lè n pale de konstriksyon modèn, se sa ki fèt avèk fè, blo, tòl. Donk m panse lè n pale de konstriksyon modèn, tout moun wè de kisa n ap pale. Donk fòk nou di reyalizasyon sa yo, yo posib gras a òganizasyon OJPPCP, pèmèt nou remèsye kèlke manm nan òganizasyon OJPPCP a ki se France L'Homme Seïde, Anon Men Seïde, si nou ta pale de Yo Paul, nou pale de Johnny Etienne, nou pale de Wilner Cyprien, e ankò yon fwa, e donk san n pa bliye de Jonas Louidor. Donk misye se yon konbatan nan zòn nan, donk ki fè anpil demach jiskaske pou bagay sa yo reyalize nan komin nan. Medam, mesye, nou di sa se yon gwo pa ki fèt e ankò yon fwa petèt nou konnen dan lavi e pwen an n ap kontinye, donk nou pral pèmèt ou gade kèk bèl imaj, non sèlman n ap pèmèt ou gade, n ap eksplike w e non sèlman tou n ap pèmèt ou gade ak je w pou wè kòman e moun yo t ap defoule konpòtman yo, donk kòm pou la premyè fwa yo gon traktè donk ki antre k ap monte mòn Kaleyon, donk se te yon mèvèy, nou pral pèmèt ou gade ak je w pou wè kòman sa te ye, kòman moun yo te gen yon kè kontan, yo te manifeste yon kè ranpli de jwa, kòman yo t ap asiste, kòman wout la t ap kontinye. Mèsi, medam e mesye, nou pral pèmèt ou gade kèlke imaj. Nou salye tout moun ki sou tout rezo sosyo. Nan moman la, nou nan mitan paviyon. Sa se nan mitan paviyon nou ye la. Kote traktè a la gentan rive paviyon. Sa se popilasyon an. La nan mitan paviyon. La, yon bisiklèt pat ka rive la. Jodi a la, w ap wè traktè. Se konsa, se konsa, se wòch. Bon, se wout n ap bay. E nou di mèsi avèk depite Ronald Etienne e popilasyon Ti Plenn Paviyon an ki mete, ki konekte ansanm, depite a fè yo jwenn materyèl sa a. Men n ap di mèsi tou avèk prezidan Jovenel Moïse ki te achte lo materyèl wout pou ale zòn Paviyon an. Sa se sou tèt lè w pral pran nan Fouko. Nou wè se de wòch. Se konsa wòch yo ye la. Jis se bat Black ap bat poul la pou l wè kòman l ka kraze wòch sa yo la. Se konsa ke yo ye. Men ni, men mouvman. Se travay, se yon senèji antre lokalite Ti Plèn e lokalite Paviyon pou wout sa fè Patodya moute Paviyon. De kolaborasyon depite Ronald e popilasyon Ti Plèn nan e popilasyon Paviyon an. Se konsa ke l ye. Se travay nou la travay. N ap wè la a, n ap wè yon valè de vye gwo wòch. Menm yon bisiklèt, se konsa, jan n wè l la pa t ka pase l nan aks sa yo. Konprann? Menm yon bisiklèt pa t ka pase nan aks sa yo. Jodi a ke se wout. Ok, pitit Paviyon yo, m ap montre nou. Ok, maten an raboure travay rive la. Kounya la, l al pran l anlè. Ok. La nou nan zòn Ti Plèn. N ap moute Paviyon avèk wout la. Ke popilasyon Paviyon an, yo swaf wout la. E n ap di popilasyon Paviyon an mèsi. N ap di popilasyon Ti Plèn nan mèsi pou kolaborasyon yo. Yo kwè nan devlopman. Yo menm moun Ti Plèn a Paviyon, yo pa melanje devlopman a politik. Malgre yo chak ka nan yon kan politik diferan, men kan il s'agit de devlopman, yo tout met tèt yo ansanm pou yo fè devlopman. Nou bat yon gwo bwavo pou moun Ti Plèn a Paviyon ki fè senèji sa a pou ke wout sa a ka rive Paviyon. Nou bat yon bwavo pou tou pou depite Ronald Etienne ki ka fè nou jwenn bèl traktè sa la e demach yo depi 2010 m ap antame demach sa mwen menm Laplan Joseph Junior m al nan eleksyon m pa bon m kontinye ap antame l e fòk nou bat yon bwavo pou Changli tou ki toujou ap tagèt mwen ap tagèt mwen ap ban m pawòl jounen jodi a Changli nou di w mèsi paske si w pa t konn ap nwi m nwi m anpil menm si m te gen anpil detèminasyon pou demach materyèl sa materyèl sa pa t ap rive la. Men jodi a, avèk Changli, mwen menm, materyèl sa rive la. E n di mèsi a popilasyon an, mèsi ke tou avèk prezidan Jovenel Moïse ki t achte lo materyèl sa yo met lan depatman an. Si l pa t achte lo materyèl yo met lan depatman an, jodi a n te ka gen anvi gen wout Paviyon n pa t ap ka genyen l. Men jounen jodi a fòk nou di mèsi tou avè l. E n di mèsi tou avèk ansyen depite Ronald Etienne ki fè nou jwenn materyèl sa kote popilasyon Paviyon an, Ti Plèn lan achte gaz yo, yo mete ladan pou yo fè pwòp wout yo k ap desèvi yo. Mèsi. Se te byen Laplan Joseph Junior, ti nèg katriyèm seksyon Tozye a, ti nèg mòn nan, ti nèg tè wouj la. Nou bezwen dlo potab. Li enpòtan nou gen dlo nan zòn nan. Se sèlman si n ka fè wout la, se li ki te make pwen enposib la. Donk, se m toujou, m toujou pran adaj sa a pou m di, Se kapsil ki di l, L'impossible recule devant celui qui avance. Wè, l'impossible recule devant celui qui avance. Toutotan w ap avanse, tout sa k enposib la, se rekile l ap rekile. Donk, nou pa gen enposib ankò devan nou, kounye a se avanse n ap avanse pou nou mete men. Nou ka fè anpil bagay. Donk, m salye nou popilasyon an, m retwouve nou, m lakay, e lakay. Ok Bonjour tout le monde Kòman nou ye sak pase nou anfòm Nou wè kote sa nou ye la Sa e sou tèt dlo tozya Kote ki te pi makawon an la Nap gade yon moto ki sou Ki nan dlo a la kap travèse dlo a e sou moto sa m te ye ansanm avèk Changli a yon lòt patnè kap desann la e la k te pi makawon Men aktyèlman l toujou makawon wi. Men l pa menm jan ki jan l te ye ankò. Enben Bondye ap panse avè nou. Ok. La a se wout la nap fwape Changly yon ti video pranm pranm mwen menm. Wi sa se wout la nap fwape sa e sa e sa e kazèk la planch ki fè nou jwenn traktè sa jounen jodia ki koz nou kap fè wout paviyon an kèlkeswa moun li ye le ou la fason si w pa vote la planch demen si Dye ve wout ou a pa pa asfalte. Jodi a nou di mèsi avèk popilasyon Ti Plèn Paviyon ki kwè nan kolaborasyon, ki pa melanje devlopman avèk politik. Se sa pou Tozya fè, se sa pou Chemen Lakou fè, se sa pou nan Gwayav, Ti Plèn, tout kote fè. Vandrebich. Lè n ap Vandrebich, lè n ap fè devlopman, nou pa melanje l a politik. Malgre nan kan X, nan kan Y, kan il s'agit de devlopman, nou dwe akeyi, nou dwe pran l pou nou avanse. Jounen jodi a, e pa paske se depite Ronald ki fè traktè a vin la, pou moun di pap kolabore. Si yo fè wout la pou Ronald, wout la se pou lapopilasyon. Men, jounen jodi a, se popilasyon Ti Plèn, popilasyon Paviyon, ki konekte ti mwayen yo pou yo ka fè wout la. Depite a sèlman fè yo jwenn traktè a. Mwen, m fè anpil demach. Se yon demach depi m ap fè depi an 2010. 2018, m apante l. Men, Tout sa w ap fè gon jou pou l akouche. Jodi a ke mwen menm m santi m satisfè paske m wè traktè a nan wout pou moute Ti Plèn, Paviyon. Changli te di m p ap ka moute Paviyon. Men jounen jodi a Changli se bon zanmi m. M ka moute Paviyon paske n ap fè wout Paviyon. Nou salye Remi Charles ki bò kote m nan. Jodi a n ap di mèsi avèk moun Paviyon. Sa n ap gad la, se 2 9 la k ap koupe wout la la. E mèsi. Se byen Laplan Joseph Junior, ti nèg katriyèm seksyon Tozya, ti nèg mòn nan, ti nèg tè wouj la. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Wi, mwen m te bay deklarasyon pa m, si zoreken an pa ka moute nan pavyon, le ou la fason, kèlkeswa yo arete m, m ap bloke l. Dakò. Radio JKL TV Online Micro prezantatè se Vilmont Deroche kameraman Frantz Sauceide donk se jan nap gade ak je nou kòman e moun yo te kontan gade yon mèvèy konsa donk m panse aksyon sa ki poze a menm moun ki mouri kontan sa kap fèt la kòman yo wè yon mirak konsa kote yon traktè ateri nan lokalite Paviyon, gen wout machin ki antre, kèlkilanswa moun ki se pitit tè Paviyon kounye a yo ka deplase, ki te gen anpil difikilte lèzane, donk ki pa t ka al wè gran fanmi yo, yon manman, yon matant, yon kouzen, yon kouzin kèlkonk, donk ki te gen anpil difikilte dèfwa. Yo te konn di pa gen wout, anpil difikilte, anpil pwoblèm dèfwa lè yo fin pran machin rive Tozya oubyen Derifo kèlkonk, donk yo te gen anpil difikilte pou yo moute mòn nan. Men kounye a de nos jours bagay yo osi senp ke sa. Donk gras a òganizasyon OJPPCP, a chak fwa nou ouvè bouch nou nou pale fòk nou site òganizasyon sa. Donk m panse ke nouvèl jenerasyon sa ki fè anpil efò, donk fò n kontinye remèsye e felisite yo Paul avèk Frantz Lhomme Seide, san n pa bliye tout manm òganizasyon OJPPCP a ki fè gwo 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 travay e nou pa ka bliye tou e tout abitan donk ki nan zòn Paviyon, nan lokalite Paviyon donk ki fè e ki pèmèt reyalizasyon wout sa a rive ateri. Donk jis pou n fè w santi kòman e travay la te difisil, travay la te difisil anpil, men gras a òganizasyon sa ki pèmèt travay la vin fasil konsa. Donk fò n bay sa anpil enpòtans sitou a Kazèk Laplanche, donk e ni tou depite Ronald Etienne ki fè demach yo pou nou, nou gen e gwo e aparèy sa ki pèmèt e wout la ap reyalize kanmenm paske se yon bèl travay e san n pa bliye pastè pastè a donk m bliye non li jis m pa fin sonje non li ki pèmèt ki fè yon pakèt demach donk ki pèmèt travay sa wap kontinye. Mèsi ankò yon fwa. Ok, ankò yon fwa, nou pral pran ti poz, videyo ap kontinye. Rete branche ou sou radyo JKL TV Online, medam e mesye, mèsi. Rete branche, videyo ap kontinye. Mèsi. Paske nan demach nou yo, mwen te gentan an poupale avèk plizyè moun pou m te jwenn materyèl pou nou avanse. Mwen, yo ap konekte. Okontrè, demen si Dye ve, fòk m rankontre avèk direktè depatmantal la, m pral Jeremi, pou m rankontre avèk direktè depatmantal la, epi pou n negosye kesyon ranblè pou wout la, epi avèk youn nan pon, nan plizyè pon Jeremi ki ensèvab yo la, pou n wè nan ki mezi yo te kapab ba nou yon pon pou rivyè tou sa. Donk sa, nou pral diskite l, m panse n ap jwenn akonpanyman. Ya, ya, pa gen pwoblèm, n ap diskite l, epi nou genyen, nou gen yon misyon tou, nou chaje yon misyon pou nou kapab al wè nan ki mezi ke direktè depatmantal la kapab reponn nou, paske sa trè enpòtan. Gade pou nou wè, gade, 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 gade mezanmi. Sa se yon, bon m pa konn ki mo m te ka bay sa ankò. Bon, kisa m te ka di ankò la a, kounye a la. Gade, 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 gade tout moun ki anba pye bwa pou nou wè. Nou wè, nou wè tout pèp Paviyon k ap tann, gade, k ap tann wout la. Hein? Mezanmi nou gade nou mezanmi nou gade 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 yon travay. Ok pitit Paviyon yo map montre nou. Ok maten an raboure travay rive la. Kounya la lal pran anlè. Ok. Nou retounen e enfòmasyon yo ap kontinye. Donk pa bliye non an se Vilmont Desroches. Donk mikwo prezantatè Vilmont Desroches. Donk teknisyen nou ki se Frantz Sosehid, kameramann, videografi, fò m di w. E ti nonm sa jan w ap gade l piti, jan l ye a, se konsa tou misye se yon majisyen nan sa ki rele teknoloji. Donk ou menm k ap gade videyo a ki gen pwoblèm petèt ou ka bezwen yon teknisyen nan sa ki rele videyografi, nan sa ki rele fotograf e kameramann. Donk se yon teknisyen, misye se pitit Frantz Lhomme Seid. N ap kontinye. Nou pral pèmèt ou genyen kèlke enfòmasyon. Donk ou menm ki se pitit tè Paviyon. Wi, medam e mesye, donk ou menm ki se pitit tè Paviyon, donk ou fèt Paviyon, ou grandi Paviyon, nou pral pèmèt ou genyen kèlke enfòmasyon. E fò m di w sa, e timoun ki k ap fè premye ane, dezyèm ane, twazyèm ane, e donk sa posib tou, e ou menm ki potko gen enfòmasyon sou, nou pral pèmèt ou genyen kèlke enfòmasyon pi senp. Paviyon, Paviyon pran nesans depi an 1910, depi an 1910, avan e dezyèm gè mondyal. Fò m di w, lokalite sa a, donk, blan fransè yo te itilize l dans un premier temps. Donk, mo paviyon an, donk, li, se pa Ayisyen ki te bay paviyon non paviyon. Paviyon gen yon gwo òganizasyon entènasyonal ki itilize mo paviyon an. Fò m di w, paviyon, li pran nesans, m te di w sa deja, paviyon pran nesans depi an 1910, m panse ke, donk, li genyen de 1910 a 2021, m kwè ke li genyen 111 an de nesans. Donk, si nou ta pale de kantite moun k ap viv sou ti bout tè sa a, kantite moun k ap viv sou ti nan lokalite sa a, se 14210 abitan. Pran nòt wi, timoun k ap fè dezyèm ane, premye ane, Paviyon, li gen 14210 abitan. Sipèfisi Paviyon, donk lè n pale de sipèfisi, se ke se lajè kantite kilomèt kare Paviyon. Kantite kilomèt kare Paviyon, li se 315 kilomèt kare. Sètadi, lajè Paviyon an jeneral, li se 315 kilomèt kare. Fò m di w ke e travay sa yo posib gras a majistra Evil ki pèmèt nou gen tout kowòdinasyon sa yo, yo posib sou chanèl Waw Imaj Promo a. Fò m di w, donk chanèl Waw Imaj Promo a, donk li disponib pou ou menm ki ta gen yon biznis ou vle fè pase e ou vle fè maketin pou li, donk ou mèt kontakte Waw Imaj Promo. Waw Imaj Promo se yon gwoup datis donk ki emèje nan sinema ayisyen, sinema ayisyèn nan, donk k ap fè trè bèl aksyon. Donk san n pa bliye prezidan nou ki se Frantz Soseyid, non sèlman li se prezidan nou, non li se prezidan kameramann videyografi, medam e mesye. Donk tout travay sa yo reyalize pa teknisyen Waw Imaj Promo san n pa bliye kolaboratè nou e Frantz Lhomme Seid ki pèmèt bèl travay sa yo reyalize, bèl imaj ou pral gade la se gras a Waw Imaj Promo an kolaborasyon avèk Frantz Lhomme Seid. Enfòmasyon yo ap kontinye medam e mesye. E gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, y ap mande kisa lokalite sa pwodui an tèm agrikilti. Medam e mesye, pa lokalite Paviyon, dans un premier temps yo te konn di nan depatman Grandans lan se te yon lokalite ki te pwodui plis. E nou pral pèmèt ou genyen kèlke enfòmasyon sou sa lokalite Paviyon pwodui. E lokalite sa li pwodui mayi, e pwa, pwa nwa, pwa wouj, pwa blan, e patat, bannann, e yanm, donk anpil pwodui, yon pakèt bagay, eksetera. Donk, fò m di w, gras a reyalizasyon wout sa a ki pèmèt, ki reyalize a, donk anpil abitan nan zòn Paviyon pral rale yon souf akoz de kisa? Pa t gen wout, dèfwa anpil bagay yo pwodui te konn gaspiye, dèfwa e zòn nan pwodui zoranj, tout sa, yon pakèt bagay, dèfwa lè yo fè yo, bon, te gen anpil difikilte pou yo te ekspòte yo. Donk, nan sans sa a, e wout sa a ki reyalize a, m panse se osi senp ke sa, de nos jours, moun Pòtoprens, moun nan depatman sid peyi an, pral gen anpil opòtinite jisteman pou yo benefisye sa nou pwodui lakay pa nou, Paviyon. A wi, medam e mesye, se konsa e bèl travay sa a ki reyalize gras a òganizasyon OJPPCP. A chak fwa m pale, m pa ka bliye òganizasyon sa a ki reyalize bèl travay sa a. San òganizasyon OJPPCP, wout sa a pa t ap reyalize. Ou wè sa m di w, wout sa a pa t ap reyalize. Donk, fòk nou remèsye, fòk nou kontinye bat bravo, kontinye aplodi tout manm òganizasyon OJPPCP yo ki pèmèt bèl travay sa a reyalize nan lokalite Paviyon. E kounye a, ou ka pran machin soti nan depatman lwès peyi a e antre, pase nan depatman sid peyi a, a kontinye nan depatman Grandans san difikilte, san tèt kase, san fatig, w ap rive Paviyon. Medam e mesye, pèmèt m felisite, pèmèt m remèsye kèlke moun nan òganizasyon an ki se Frantz Lhomme Séide, san n pa bliye Anony Séide, Johnny Etienne, Wilner Cyprien. E ban m salye moun yo pa nan sinyati yo paske m p ap ka fin sonje tout non moun yo. N ap salye tout la fanmi Cyprien, la fanmi Louidor, la fanmi Toussaint, la fanmi Vilmont, nou pa ka pa bliye e la fanmi Etienne, la fanmi Bonhomme, la fanmi Bouy. Se gras a tout moun sa yo wout la posib. E ankò yon fwa, medam e mesye, pa bliye, e ou menm k ap gade videyo sa a, donk si w bezwen reyalize yon bèl videyo, kontakte Waw Imaj pou ou nan zafè videyografi e prezidan nou Waw Imaj pou ou, se Séide, ou ka kontakte Frantz Lhomme Séide si w gen difikilte pou jwenn prezidan Waw Imaj pou ou an. Donk ou ka kontakte Frantz Lhomme Séide. Medam e mesye, pèmèt m salye kèlke atis nan Waw Imaj Promo, nou gen Gaston, vyen di non atis Woodley, Bloblo, e Gillette, e Daddy, e Ginou, Betania, Cliff, MD Blo, Juan Pablo. Donk sa se tout staff atis Waw Imaj Promo a. San nou pa bliye prezidan Waw Imaj Promo a ki se Frantz Séide, jan w wè l piti li kout la, donk se konsa gwo kameramann videyografi Waw Imaj Promo. Medam e mesye, mèsi, se avèk kolaborasyon Frantz Lhomme Séide ki pèmèt nou reyalize yon bèl e travay. E medam e mesye, mèsi pou ekout ou, mèsi pou pasyans ou. Jodi an, ou pral swiv nou, medam e mesye. E videyo ap kontinye, medam e mesye, pa bliye, mikwo prezantatè se Vilmont Desroches, akonpanye kameramann Alcide Séide, donk ki pèmèt bèl travay sa reyalize pa kolaboratè nou, Frantz Lhomme Séide. Medam, mesye, mèsi pou enfo. Pa bliye abòne, pataje, kontinye gade nou sou Waw Imaj Promo. Mèsi, medam e mesye. Se te zanmi w, frè w, peyizan w, Vilmont Desroches, atis Cliff Waw Imaj Promo. Mèsi, medam e mesye, pou yon lòt videyo.